Bon, Shara cheri, di m non. Bon, ou vini la ansanm avè m, jiska mentnan m wè w vini la ansanm avè m, ou mete m chita, ou chita bò kote m, m santi m satisfè. Men m ta renmen konnen poukisa ke ou mennen m la. Woodley cheri, Di m non, cheri. Men ou konnen pou ki rezon ki fè nou vini la. Ou konnen lavi a pa bon pou nou, l ap maltrete nou. Grangou ap bat nou. Nou lakay la, nou pa wè monte, nou pa wè desann. Ou mèt poze w, m vini ansanm avè w la, pa konn pou ki rezon m vin avè w. Nou te anndan lakay la, nou pa t wè monte, nou pa t wè desann. Depi w wè m pran w m soti deyò avè w la, se pa pou yon byen, se pou yon mal. Men pou byen di w cheri, m gentan fè tout la wi sou panse m paske m pa panse kòm ou menm ki fanm, madanm mwen nan kay, jis pou pran m pou mennen m yon kote san m pa konnen e m wè yon bann pyebwa e m wè yon lòt kay ankò, m pa konn kote sa mwen menm, se ou menm ki mennen m, m ta renmen konnen, di m pou ki bi e moutre m poukisa ke ou mennen m la mwen menm. Paske m wè wout sa pa wout mwen mwen menm. Bon, m konprann vre, lavi ap maltrete nou vre, men ou konnen Bondye pa janm bay pèn san sekou. Menm si n ap mal pase jounen jodi an la, demen si Dye vle nou ka rere. Ou konprann sa? Men m pa ta vle pou nan tout nan panse ou pa ou pou doute mal non pou mwen menm. Non ben, m pap janm panse mal pou ou. Rezon k fè m pap panse mal pou ou, ou konnen m renmen w. M konn sa. Si w mouri, ou konnen m ap mouri tou. Bondye mete nou la pou nou pase mizè nou. Yon jou kanmenm, Bondye ap fè nou reyalize yon bagay kanmenm. Wi, m ta renmen w di m poukisa w mennen m la. M ta renmen m di w poukisa m mennen w la, cheri? Wi, silvouplè. Men sa w konnen nou pral fè, cheri? Nou pral fè yon ti mache. Pandan n ap mache, m ap esplike w ki rezon, cheri. E m panse ou se madanm mwen. Si w di m ann al mache, se pa pou yon move bagay oke ou pral di m ann al mache. Men kòm ou di m ann al fè yon ti mache, ann fè yon ti mache, cheri. Ann ale, cheri. Ou konnen, lavi a se konsa li ye. Fò ou asèpte soufri e pou w ka vin yon gran demen si Dye vle, paske m toujou konn tande yo di yon moun k ap batay pa janm mouri fasil, li vin yon gran. Cheri, kanpe, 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 oh cheri. Ok, wi, ou di m kanpe, m kanpe. Men m pa konprann sa m ap gade la. Men m gade la m wè se yon jaden bannann sa ye. Cheri, sa w ap di la a? Ou pa konprann sa m ap di w la, cheri. Chak jou n ap pral flannen nan plas, gade bèl kote nou pral pran bèl plezi, cheri. Jodi a la, sa pa flannen non, nan grangou pa gen bagay sa menm cheri. Ann ale may montre w sa may montre w la cheri. Ou konnen, chak jou grangou ap bat nou cheri. Men sonje m te di w sa, ni piga w fè move dout nan panse w pou mwen non cheri. Nou pral manje tè wi. Se pa move, on ti bagay trè senp m ap di w cheri. Ou wè ti bannann sa w wè la cheri? Ou pral koupe de ladan l la. Chache yon ti foul, epi mete nan foul la pou nou soti nan grangou cheri. An? Ban m di w Fara, kòm madanm mwen. A vle di, jounen jodi an, se sa ke ou mennen m ladan l? Bebe, e pa nan ti mizè nou ye la non cheri. Fè vit non, fòmi ap mòde m cheri. Kijan fè vit fòmi ap mòde w la? An? Sa vle di, m grangou, fòmi ap mòde m. Grangou m grangou a. Pandansetan depi m mèt bannann nan vin parèt la, depi yo di ha, grangou a tou fò mwen cheri. Monchè, ban m di w, e, yo toujou di konsa, depi w se gason, fò w kenbe kè pou w ka viv nan lavi a. Mwen menm, m wè chwa sa w fè pou mwen an, m p ap asepte l mwen menm. Ban m fè bak paske bagay sa pa pou mwen. Vini, cheri.